Nou retounen ankò pou n pote yon lòt videyo pou ou ankò. Ebyen nan videyo sa, nou vin prezante w yon nouvo videyo ankò kote ke nou pral montre w kòman ke ou kapab pataje entènèt ou avèk yon lòt moun. Sa vle di, ou kapab gen 2 telefòn, epi ou gen entènèt nan yonn, epi ou pa gen nan lòt la, kisa w ap fè? Ebyen, w ap kapab pataje entènèt la avèk lòt la. Epi tou, ou kapab gen yon zanmi w, oubyen madanm ou, mennaj ou, sa l te ka ye an, ou gen entènèt, oubyen li gen entènèt, epi sa ki gen entènèt la epi lòt la pa gen an, epi sa ki gen an ap kapab pataje l ansanm avèk lòt la. Ebyen ok, deja m swete w byenveni ou menm ki rantre sou chanèl mwen an pou la premye fwa, ki se Kenel Dorvil, pou kapab gade videyo sa, m ap mande w pou kapab abòne avèk chèn nan, se jis pou pa pèdi tout lòt videyo nou gen pou n pote pou ou yo, paske nou pote anpil videyo pou ou deja, e n ap kontinye pote pou ou. Sa vle di si toutfwa w ale sou chanèl YouTube nou an, ki rele Kenel Dorvil, ou kapab wè, si w ta vle konnen kòman pou kapab kreye yon chèn YouTube, pou kapab fè kòb ansanm avè l, ebyen la, w ap jwenn tout videyo sa yo nan chanèl nou an. Epi tou, pou kapab konnen kòman w kapab parametre chèn ou an pou l kapab parèt sou platfòm YouTube lan, epi w ap jwenn tout videyo sa yo, kòman w kapab fè lajan sou entènèt. Bon, nou pote divès kalite videyo pou ou deja. Ebyen, nou gen pou n pote anpil pou ou toujou. Sa vle di, nou te pote, n ap pote, n ap toujou pote. Ou menm ki ta renmen pou pa pèdi okenn videyo sa yo, sa nou gen pou n pote yo, ebyen, abòne avèk chanèl la. Epi chak fwa nou lage yon nouvo videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou pou l fè w konnen ke nou fenk lage yon videyo pou kapab gade. Se tout fason pou kapab ede nou, sipòte nou, pou n kapab pote plis videyo pou ou. Epi, sa m kapab di nou, mezanmi, pataje videyo yo, pa fè egoyis. Paske gen anpil moun ki egoyis. Sa vle di, si yo konnen yon bagay, yo pa ta vle pou yon lòt ta kapab konnen l. Sa vle di, sa rele egoyis, mezanmi. Si toutfwa ke ou egoyis, ou pa vle pou lòt konnen, ebyen ou menm tou ou p ap konnen non plis. Ti sa w konnen an, tan pou l ta avanse, tan pou l ta grandi nan tèt ou, se sòti l ap sòti. De tout fason, si toutfwa ou renmen ide a, pataje videyo n yo pou lòt moun yo kapab wè l tou. Ebyen, se jis pou nou kapab fè vè lavan. Ebyen ok, touswit san pèdi tan, nou pral rantre nan telefòn nan pou nou kapab montre w kòman w kapab pataje entènèt la. Kisa n ap fè? N ap rantre nan paramèt telefòn nan. Mwen telefòn pa m nan se nan espanyòl li ye, li make ajuste. Ou menm si telefòn ou an fransè, w ap wè l make paramèt. Ebyen mwen m ap rantre nan paramèt pa m nan ki se ajuste. Men li la m rantre. Di moman w rantre la konsa li ouvè entèfas sa ba ou, kisa w pral fè? Ou prale la, kote w ap gade la nan kote ki make zona compartir y anclaje a red. Sa vle di telefòn pa m nan se nan espanyòl li ye. Si telefòn pa w la se nan lang espanyòl Espay lan, ou pral make compartir red. Men si toutfwa telefòn ou an se nan fransè, l ap make Point d'accès et modem. Ebyen, telefòn pa m nan se, kòm m di w se an espanyòl li ye, men lè w rive nan entèfas sa, si toutfwa ke ou pa wè l parèt konsa, ou pa wè point d'accès a parèt nan kazye sa, telefòn ou an gen dwa pa ba w tout lis yo nèt konsa, ou gen dwa wè l make plus point d'accès, oubyen si se an espanyòl, li gen dwa make plus, si plus ajuste. Non, eskize m, l ap make más ajuste. Ok? Ebyen, kòm telefòn nou an, li deja ban nou li la, e w ap senpman ouvè l. Men si toutfwa, m di w ankò, si telefòn ou an pa ba w l konsa, li ba w l yon lòt fason, li ou wè l make plus d'accès oubyen más ajuste, w ap klike nan más ajuste oubyen nan plus d'accès, li pral ouvè yon lòt entèfas ba ou kote w ap ka jwenn sa ke nou di w la, men li. Ebyen, si toutfwa li deja parèt la, n ap senpman rantre sou li. Ok, pandan li prezante sou nou, nou, eskize, nou rantre sou li, li ouvè pati sa ban nou konsa, li ba ou 3 opsyon. Premye opsyon an, se kisa li ye? Se pou kapab aktive entènèt la nan telefòn ou an, lè yon lòt moun konekte sou li, l ap moute tankou se yon wifi moun nan konekte sou li. Nou pral montre w kòman pou kapab aktive sa. Pou mete modpas ou, pou kapab mete non wifi an. Sa vle di si toutfwa ke ou pa ba yon moun modpas la, li p ap ka moute sou li. Ebyen dezyèm fason an la, kote ke ou kapab, yo ba w aksè pou kapab pataje l pa mwayen de Bluetooth. Di moman ke ou ouvè sa, men li, sa w ap gade la, ou kwoche l, li moute an ble, an vè konsa. Epi li deja nòmal. Di tout bon make on moun al chèche Bluetooth pa w la, epi l ap jwenn non Bluetooth ou an, sèl e sonje, se non, si w pa make okenn lòt non sou Bluetooth ou an, se mak telefòn ou an, se non sa k ap moute pou Bluetooth la. Depi yon moun senpman moute sou, lè chèche Bluetooth ou an, li konekte ansanm avè w, ebyen l ap ka itilize entènèt pa w la. Ebyen twazyèm nan, ki se yo ba w aksè pou kapab pataje l pa mwayen de kab USB. Sa vle di, depi ou pran yon kab USB, ou konekte l nan dèyè telefòn nan, epi ou annik konekte nan lòt aparèy, oubyen yon òdinatè, yon laptop, bon, sa depann de lòt aparèy ki kapab konekte avèk yon lòt pa mwayen de kab USB. Epi depi ou konekte, l ap ba w aksè pou kapab kwoche sou li pou l moute an vè menm jan avè dezyèm nan. Sa vle di ou wè la, ou mèt klike sou li, li p ap kwoche. Pou ki rezon? Paske li pa konekte avèk kab USB an. Ebyen ok, nou moutre w de sa, ebyen nou prale nan premye a pou nou montre w kòman ou kapab mete modpas ou avèk non wifi pa w la nan telefòn nan. Kisa w ap fè? W ap senpman rantre sou li. Pandan w rantre anndan l konsa, li ouvè l ba ou konsa. Sa vle di, sa w ap gade la kote ki make Kenel la, se mwen menm ki te aktive pa m nan konsa, m mete non sa. Men, si w poko mete lòt non, sa vle di non an, l ap deja gen, telefòn nan vini avèk yon non, avèk tout yon modpas. Si toutfwa ke w poko mete non, l ap moute nan plas kote w make Kenel la, w ap wè l li moute mak telefòn nan ye a. Si l yon, pa egzanp, telefòn pa m nan yon Samsung, yon Samsung J7, ebyen, sa k te nan plas Kenel la, se Samsung J7. Si telefòn ou an se yon Samsung J3, nan plas sa l ap moute yon Samsung J3. Ebyen, l ap moute yon modpas anba, nou, sa w pral fè, nou pral moutre w kòman w kapab efase yo pou mete pa w. Si w vle w kite yo, w ap kite yo. Sèl sa w ap gen, w ap kenbe modpas la. Si w ta vle pou moun konekte ansanm avè w, w ap bay modpas la. Ebyen, an nou moutre w kòman pou kapab chanje non ki vini ansanm avè telefòn nan. Kisa w ap fè? W ap klike la, vè ladwat la. Epi ou ale nan dezyèm nan la, ou klike sou li. La, li deja ba ou la. E la li ba ou pou kapab efase l pou mete yon lòt. Mwen si m efase non Kenel la, m pral mete yon lòt. M ka mete kenenpòt sa m vle. Kòm mwen m p ap chanje l, m p ap mete lòt. Ou menm ou ka mete nenpòt sa w vle. Li p ap moute Kenel nan pa w la, kòm m di w deja, w ap deja konprann. L ap moute mak telefòn pa w la ye a. Kounye a w ap efase l, w ap mete non pa w. Mwen m ap kite Kenel la paske mwen se li m chwazi. Ki non wifi pa m nan. Di w mwen kon moun ouvè wifi pa l la pou l ap chèche wifi, l ap deja jwenn wifi pa w la. Ok, avè non ou mete a. Kisa n fè? Epi nou pran e asepte l, nou sere l. Epi la nan dezyèm nan, nou pral chanje modpas la. Sonje m di w, ou ka mete nenpòt modpas ou vle. Mwen menm, ke m te chwazi, m te mete modpas sa ki se mobil 2022. Ou menm, ou kapab efase l pou kapab mete pa w. Kisa w fè? Epi ou annik klike nan efase. Kounye a ou menm w ap mete yon modpas pa w. Mwen kòm ke mwen m p ap chanje pa m nan ankò, m ap senpman kite mobil 2022 a, ou w ap mete nenpòt sa ou vle. Mobil 2022. La, mwen m kite l la, epi m pran asepte l, m kite l ansanm avè l. Sa vle di w man ke m ap fè yon moun konekte sou telefòn pa m nan, epi m fè l al chèche pa mwayen de wifi, ebyen l ap jwenn, premyèman, l ap jwenn non wifi a ki se Kenel. Epi pou l kab gen aksè pou l kab konekte avè entènèt pa m nan, epi m ap bay modpas la ki se mobil 2022 pou l kapab konekte. Ebyen, ok. Men pou m kapab di w, lè w fin fè tout sa yo konsa, kisa w ap fè? W ap aktive sa. W ap kwoche sou li pou li aktive, pou l moute an vè. Si toutfwa ke ou pa kwoche sou li pou l aktive, moun nan p ap ka jwenn wifi pa w la, paske li pa disponib. Fò w aktive l pou l kapab disponib. Men lè w aktive l, wifi ki nan tèt telefòn pa w la, sa w ap gade la a, li p ap monte. Pou ki rezon? Ou deja fè yon moun ap konekte sou wifi pa w la. Men depi w aktive sa, sa l ap dezaktive nòmal. Pou kapab reyaktive l, pa egzanp, m pral moutre w. Si toutfwa w te dezaktive sa, ann soti sou li, eskize. Kisa? Epi ou pral nan paramèt la. Si w toutfwa ou wè ou ba yon moun pou l kab rantre sou telefòn pa w la, pou l kab konekte pa mwayen de wifi, li pa kapab, nou pral moutre w kòman pou kapab aktive l pou fè moun nan jwenn wifi pa w la. Ou rantre nan paramèt la, epi ou prale menm kote nou te rantre deja, menm chema a. Epi, se li sa. Epi, ou aktive l. Li, lè l dezaktive, l ap parèt konsa. Eskize. Wi, l ap parèt konsa. Men lè w wè l make dezaktive. Pou w aktive l, w ap senpleman klike sou li. Epi, kisa w fè? Ou kwoche l pou l kapab moute an vè. Se menm bagay la. Ebyen, se menm bagay la ankò pou pa mwayen de Bluetooth la. Si Bluetooth la dezaktive, l p ap ka jwenn li. Ebyen, se si w wè l dezaktive, epi sa w ap klike sou li pou kapab aktive l, pou moun nan kapab konekte sou entènèt pa w la. Epi ok, deja ou menm ki renmen videyo a, pataje l, epi abòne avèk chanèl la. Ou menm ki abòne deja, ban nou grenn like nan videyo sa, pou kapab ede nou avanse. Se jis pou kapab ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. Mèsi, byenveni sou chanèl la, ou menm ki gade videyo a pou la premye fwa. Mèsi, rete avèk Bondye.